Bouch madanm lòt moun ka dous kou siwo myèl, pawòl ka koule nan bouch yo tankou dlo. Men, lè tout bagay fini, bouch li anmè kou fyèl, lang li file tankou kouto de bò. L ap mennen w kote mò yo ye a. Tou sa l ap fè, se pou touye w. Li pap chèche chimen lavi. L ap pwomennen toupatou. Li pa konnen kote l prale. Koulye a, pitit mwen yo, koute m byen. Pa janm bliye sa m pral di nou la a, rete lwen yon fanm konsa. Pa janm pwoche bò pòt lakay li. Ça me dit sagesse, cette parole me dit sagesse. Bienvenue à Ça me dit sagesse. Bonjour, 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 bonjour tout moun. Nou t al bouske ti mòso pawòl sajès pou nou tout. Enben, n a rive trape l nan Pwovèb chapit 5 lan, tanmen nan vèsè 3 a pou bout nan vèsè 8 lan. Sonje, anvlòp lan pa fouti pi enpòtan pase lèt lan. Sa yo pa sèlman pawòl sajès, men sekrè lavi. Menm jan w ta tranpe kò w nan lanmè pou moman chalè, tranpe lespri w ladan yo pou yon vi respè. Lanmou m pou nou se pa ti kras, men Jezi renmen n plis. M ale.